Bonjou lemond, kòman nou ye? Kòman nou ye lanati, mwen salye nou trè fò. Jodi a se avèk anpil, m ka di se pa avèk anpil kè kontan non, m kapab di anpil tristès ke mwen vin fè videyo sa. Kè m pa kontan. Nou konn lè kè m kontan, pa vre? Men jodi a, ti videyo sa ke m pote pou nou an, se yon ti videyo ki vrèman dezole mwen. Mwen vrèman dezole, mwen vrèman pa santi mwen nan po mwen. E vrèman, vrèman sa fè mwen tris e mal osi. Kisa ke l ye? E lè m ap gade frè m, sè m yo, konpatriyòt mwen yo, kouzen m, fanmi mwen, ras mwen, ras nwa mwen yo, kòman y ap pase mizè, kòman y ap pran imilyasyon, monchè, sa pa ka rete pèsonn byen. Sa pa ka rete pèsonn byen. Se rezon sa ki fè mwen vrèman dezole. Mwen vrèman, vrèman dezole. Nou menm Ayisyen, nou menm pèp nwa, nou pa gen pyès, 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 nou kapab di nou pa gen pyès valè. Tout kote nou pase, se imilye y ap imilye nou. Byen ke m konnen gen anpil nan nou menm tou ki fè anpil bagay ki pa bon pou yo trete nou fason ke y ap trete nou yo. Men, li pa ta dwe konsa. Se moun nou ye, se menm san, se menm san k ap degaje, se menm san. Ayisyen pase plis mizè ke tout lòt nasyon. Ayisyen pase mizè plis ke tout lòt nasyon. Sa vle di ke mwen santi mwen vrèman choke dan se sans, lè m wè pèp ayisyen, pèp nwa m nan k ap pase mizè konsa, nasyon m nan k ap pase mizè konsa, mwen vrèman sa pa pote m byen, mwen vrèman dezole, mwen vrèman santi mwen p ap viv. W a imajine w pou yon moun ap viv Brezil, yon moun ap viv Chili, yon moun ap viv Ayiti, yon moun ap viv Panama, tout lòt peyi yo, tout lòt kote yo, yo tande yon kote ki miyò, yo di yo tout ta renmen al viv la, yo tout ta renmen jwi sa ki ap fèt la, sa k ap bay la, yo tout ta renmen jwi kote sa, peyi sa. Men se prezidan ki te di l avèk bouch li. Moun lan travay, li fè ekonomi li, li travay, li travay pou l wè si l a retire tèt li swa nan yon peyi, nan yon kote li ye, li pa twò alèz, li pa twò renmen bagay sa yo, pou l wè l ap chèche lavi miyò, pou l wè si l te ka ankò mye, pou l wè si l te ka ankò pi bon. A vle di moun yo fin depanse tout kantite lajan sa a, ou pa mande m kont, moun yo fin depanse tout kantite lajan sa a pou yo bak yo Ayiti. Mezanmi, sa fè tris. Ou tande depòtasyon. Tandiske yo pale ansanm avèk moun yo byen, se kòmsi y ap karese yo, yo di nou pa bezwen pè, nou kalme nou, m ap fè sesi pou nou, m ap fè sela pou nou, nou pa bezwen pè. Epi, monte moun yo, pran yo pran moun yo, mete yo nan machin, pou de machin, mete yo nan avyon, transmèt yo Ayiti. Pou moun yo soti Chili oubyen Brezil, pou yo fè tout kantite mache sa, e depanse tout pil lajan sa yo, ankò, gouvènman, nou ta repanse bagay yo, prezidan Biden, nou ta panse, nou ta repanse bagay, nou ta repase bagay yo nan paswa, pou moun yo fè tout kantite mache sa, gen moun yo vyole, gen moun yo pran rad yo, yo pran tout sa yo genyen, nan wout la, moun yo pa dekouraje, yo kontinye ap travèse pou yo wè si yo ka rive jwenn sa ke y ap chèche a. Pou yo rive kote yo rive la, nou come back yo Ayiti. Nou depòte yo. Men nou ta reflechi. Si se moun nou ye, si se lòm nou ye, nou ta reflechi avan nou fè sa ke nou fè a. Mwen santi mwen vrèman dezole, mwen se yon moun, mwen gen san k ap koule nan venn mwen, ok, mwen gen san k ap koule nan venn mwen. Sa pa fè Bondye plezi non. Sa pa fè Bondye plezi. Bondye la menm, ou wè Bondye ap gade nou. Bondye pa dòmi, se vre, Bondye la, l ap gade nou. Sa ke nou ap fè yo, se pa yon bagay ki bon yo ye, se yon bagay mal ke nou ap fè. Se nou menm ki te ouvri pòt, se nou menm ki te ouvri chemen, ki te di n ap resevwa tan imigran, tan imigran. Men nou pa ka tann kon yo rive. kote pou yo rive a, nan lye kote pou yo rive a, pou yo repoze yo, pou yo tann, pou yo travay, pou yo rantre sa ke yo te pèdi, pou nou transmèt yo Ayiti. Ki kè nou genyen? Ki kè nou genyen? Èske nou pa gen menm kè ansanm avèk tout moun? Ki kè nou genyen? A ki kè nou fè sa? Gen moun se pa ti lajan non yo depanse pou yo rive kote yo rive a pou nou, aprè sa pou nou transmèt yo Ayiti. A ki kè? Mwen m ap mande ki kè nou genyen, a ki kè nou fè travay sa? M ap di ansanm avèk pèp ayisyen an, pèp nwa mwen an, lavi pa fini. Toutotan ou wè nou gen tèt, toujou mete nan tèt nou, n ap toujou mete chapo. Paske tèt la la, tèt la poko janm koupe. N ap espere met chapo. Menm si peyi nou pa ofri nou anyen, men ou menm, kisa w ofri peyi w tou? Pèp ayisyen, sa ou genyen, konesans ou genyen, byen ke ou gen, ou mèt fini lekòl, bon, tèt chaje wi, ou gen dwa fini lekòl, tèmine etid ou, aprann, aprann yon bagay, ou pa ka jwenn travay pou fè, ou pa ka jwenn anyen pou fè, ou pa ka itil tèt ou anyen, ou pa ka itil peyi ou anyen. Peyi nou mal se vre. Nou menm n ap mande ansanm avèk e gouvènman, ansanm avèk e responsab yo, Nou repanse bagay yo yon lòt fason. Nou repanse yo yon lòt jan. Pou nou, pou pèp la soti ap pran imilyasyon kay blan, nan peyi blan, al pran imilyasyon, fin travay, fè sesi pou wè y ap chèche yon lavi miyò, yo pa rive atenn objektif yo. M ap di nou pa dekouraje. Mo pa m pou nou pa dekouraje. Lavi pa fini. Toutotan gen lavi, gen espwa. Ok pèp nwa mwen an, toutotan gen lavi, gen espwa. Se ti mo sa ke m te pote pou nou jounen jodi a. M kapab di nou pa dekouraje, toutotan tèt nou poko koupe, espere met chapo. Bondye beni nou.